Good. God is good. Konbyen moun ki kontan pou moman dadorasyon sa? Konbyen moun ki vle adore maten an? Ki ta anvi kontinye adore maten an? Konbyen moun ki vle ba Bondye glwa maten an? Praise God, praise God. God is good. God is good. Praise God. It's great, it's great, right? It's wonderful. We love it. We love it. We feel the Spirit of God is moving around us today again and again. It is great for us to be together, to praise God, to glorify God. Li bon pou nou ansanm, byenneme, pou nou kapab bay Bondye glwa, pou nou adore Bondye. It is wonderful. Ann nou rete ansanm pou nou kapab louwe le nom de Dieu, pou nou louwe Bondye nou an, paske l merite glwa, li merite adorasyon, byenneme. E lè ou nan prezans le Senyè, adore Bondye, bay Bondye glwa. You can forget everything else, just know, sonje ke Bondye sèlman ki tout pou ou menm, byenneme. Se li ki tout pou ou. Amèn. Nou retounen ankò pou nou kapab kontinye the series that we were talking about since Sunday. E nou t ap pale de kòman ke nou kapab bay, bon, sa ki enpòtan, se avèk kè. If you guys remember the subject that we were talking about, like last Sunday, kiyès ki ka di nou ki sijè ke nou t ap pale dimanch pase? Let me see if we got some church. On sèl moun tande bò isi a sèlman. Se kisa l ye? Giving. Giving is worship. Thank you. Giving with your heart. Giving is worship. Not obligation. All right. So, ann nou di l an kreyòl pou pa bliye l ankò. Bay se yon adorasyon. Obligasyon. Konbyen moun k ap bliye l la? Ban m yon kout amèn si w ap bliye l. I say not. Wi, no, praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. But today is great. Today is great. It's trusting God through giving. Mete konfyans ou nan Bondye atravè bay. And before we just start preaching, so I want to acknowledge my brother Enzo ki avèk nou. It's one of the person is always, always supporting our ministry. It's great. So lontan ke nou pa wè, but li toujou la yè. Dimanch pase, li te la, li la ankò. Ann nou ba yon gwo aplodisman pou sèvitè Bondye k ap fè yon gwo efò nan kominote a, k ap fè yon gwo efò nan kominote a. That's great. My brother, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni fanmi w. Kontinye travay pou Bondye. God bless you. So the subject, what is the subject today? Bon, mwen si m te ka fè, bon, mwen si m te ka fè sè Chantal translate pou nou. Bon, mwen si m ka fè sè pou m fè pou mwen si l te ka translate pou nou. Oh, God. Praise God. God is good. Let me see if she's, si nou ka chanje. Si nou ka chanje. So, the subject we're talking about today is trusting God through what? To give? To giving. So, I want you guys to open your Bible in Malachi chapter 3. Mwen vle pou nou ouvè Bib nou nan Malachi chapit 3. So, let me tell you something. Piga nou ret tann sè Chantal, so I'm gonna go fast, but she's gonna do as best she can do. So, don't worry about it if she's not keeping up with me. So, you know, so Malachi chapitre 3. So, Malachi chapter 3. And I want you guys like to read Malachi chapter 3 in a different perspective. Mwen vle pou nou li li nan lòt Se pa menm jan w te konn ap li l la, men m vle pou, pandan ke w ap li l la, pou kite le Saint-Esprit de Dieu fè w konprann sa w ap li a. I want you to read it from a different lens. Let the Holy Spirit I want you guys like to take your mind off the tithe, nan dim lan, kote w wè dim lan, pou retire mind ou off of it Take your mind off of the and to read it in the other level. Se pou li nan lòt nivo. Konbyen moun ki avè m la maten an? How many of you are with me this morning? Praise God. So, let's read it together. I want you guys to read it together. So, nou nan Malachi chapitre 3, verset 8 à 12. So, Malachi chapter 3, nou va li ansanm, 'cause you will see like Let us read together. Sister Chantel gonna go back and forth, anglè, kreyòl, kreyòl, Yes. anglè. So don't worry about that. So just bear with us. So, n ap li ansanm, right? Nan Malachi chapitre 3, verset 8 à 12. Ann al ansanm. Malachi chapter 3, verse 8 to Let's read together. I want you guys to put, okay, yo gentan mete l, ann al ansanm. Let us read together. Will a mere mortal job God, Ah, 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 yet you rob. M pa renmen kòman n ap li la. Genlè nou vle m mete l an kreyòl oubyen an fransè? Mèsi, fransè. Ann al ansanm. Si m wè nou pa ka li, m ap mete l an kreyòl. Ann al ansanm ankò. Will a mere mortal rob God? Yet you rob me. But you ask, How are we robbing you? In tithes and offerings. You are under a curse, your whole nation, because you are robbing me. Bring the whole tithes into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out as much blessings that will not be room enough to store it. Vèsè 11. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your fields will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Last verse. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty. Praise God. Parole du Seigneur. The word of the Lord. So we see, like, when we're talking about trusting God, Lè nou wè, lè n ap, and where we kwè nan reading Bondye, again in Malachi chapter 3, kote n ap and li nan Malachi, what Malachi show us? Kisa li How montre nou? serious God take giving. How serious God taking giving. Kòman ke Kòman Bondye, Bondye yeah, how serye serious God lè n ap take bay. giving. But under grace, we don't give out of obligation. Under grace, we don't give out of obligation, but we give out of what? Of faith. So we give out of faith. So let's say something now. In the Old Testament, I want you guys to see that. In the Old Testament, giving was required. Lè nou t ap bay, li te And 10% obligatwa. was standard. And blessing tied to the obedience to the law. Lè nou te Okay, let me try again. Ou mèt fèmen, m ap pran nan de lang pou pa okipe w. M ap pran nan de lang pou ka byen konprann, pou ka byen konprann. So, nou wè nan Old Testament, right? Nan Ansyen Testaman, nou wè ke bay, li te require pou bay. 10% te, li te standard, li te kanpe menm standard ou dwe fè l. And the blessing, right, the blessing is tied to the obedience to the law. Pou lwa ki te pase a. So, nan Nouvo Testaman, Nouvo Testaman, giving is a voluntary. Bay se voluntary, okay? And the percentage, it wasn't fixed. Pa t gen fixable pou te bay 10%, pou bay 15% or 20%. Tande m byen, I don't want you to miss that. I just want you to understand that clearly. And blessing flow from the faith and generosity. And lè ke benediksyon an, li desann de kòman ke Bondye beni w, e ou pa ka konprann li abondamman de jan ke Bondye is blessing you. So I want you to understand that. 10% ke nou toujou ap pale de, pou bay 10%, ba Bondye 10%. It wasn't required. But let me tell you something. But se yon prensip ke nou menm nou kapab adapte, right? Ou adapte l pou kapab konnen kòman, pou kisa? Pou kapab wè èske w gen prensip sa vre? Èske w gen prensip, èske w ka ba Bondye 10% nan sa ke w genyen an? Or, èske w ka ba Bondye something like way more than what it is? But m vle mete nan tèt ou, 10% la is not the main important thing pou bay Bondye. So, Bondye la twò gran pou ou, pou mete yon pousantaj de kòman pou kapab bay sa ke ou dwe bay, sa ke kè w dezire pou bay. So, once you giving, it's come from like your heart. And you give selon sa ke Dye mete nan ou menm pou bay. And piga w ap like poze yon fondasyon pou di, if I do not have my 10%, m p ap beni. Pa panse l konsa. So that's what we wanna say, like, trust God through giving. Pandan ke ou menm ou mete konfyans ou nan Bondye atravè de sa ke ou bay. Giving is an act of faith. Lè w bay, se yon ak li ye ke yon zak de lafwa, ke kote ke ou gen lafwa nan Bondye ke ou bay, ou ba sa ke Bondye ba ou. And giving is one of the clearest way we demonstrate that we trust God is a provider for us. As our provider. Nou di konsa ke lè w bay, byenneme, li se yon fason ki pi klè pou nou montre nou mete konfyans nou nan Bondye. Paske Bondye se li menm ki founi nou. Se li menm ki ba nou. Se li menm ki provide nou. Faith is not only something we say. Faith is something we show. Lafwa se pa yon bagay ke nou just di, men nou just demontre ke lafwa sa ke nou genyen nan Bondye. Giving is never just about money, my brother, my sister. Bay, se pa just sa, se lajan, byenneme. Giving is about, ki sa? Your heart. Giving, it's about what? Kè w, byenneme. It's about the lordship. It's about surrender. It's about whether we truly believe that God is our source. This is all about giving. Lè ke w ap bay sèlman, li pa sèlman sou lajan, byenneme. Bay gen pou wè ak kè w. Li gen pou wè ak kiyès ki chèf ou. Kiyès ki chèf ou? Kiyès ki se chèf ou? Ki w ap li se wè, kisa ke ou menm ou soumèt devan? Èske ou soumèt devan Bondye? Kisa ke ou menm ou soumèt devan? Lè ke ou menm ou bay, byenneme, li montre si nou vrèman kwè Bondye se sous nou. Si Bondye se sous sa ke w genyen an. There's a lot of people believe, my brother, my sister, your job is not your source. Ban m di w yon bagay, travay ke w genyen an, se pa sous ou li ye. Paycheck ke w ap touche a, se pa li menm ki sous ou. Your paycheck is not your source. Your business is not your source. Business ou pa sous ou, my brother, my sister. Men let me tell you something. Kiyès ki sous ou? God is your source. Bondye se sous ou. Pa gen anyen, tout bagay ka kanpe, men Bondye pa kanpe. Yo ka faye w nan travay ou, men Bondye pa faye w. Sa ke ki enpòtan, depi w konnen se Bondye ki sous ou, moun pa bezwen fòse w pou bay. Moun pa bezwen di w konbyen pou bay. Moun pa bezwen ba w yon montan pou bay. Bondye se sous ou, sa ke w bay la. Ban m di w yon bagay avan pou w ka konprann, Bondye pa bezwen kòb ou. God don't need your money. God is rich. He got everything. Bondye gen tout bagay, byenneme. Men sa w bay la, ou bay li pou kapab jere sa k gen pou jere. Nan tan lontan, lè yo bay 10%, yo bay li pou ka gen lajan, pou ka, I mean, pou ka gen manje nan tanp la. E jodi a, nou pa gen tanp. Nou pa gen tanp jodi a, right? But men nou gen yon legliz ki kanpe, right? Nou gen yon batiman, let's put it that way, pou konprann sa byen. Nou gen ki kanpe la. Men pou l kanpe, gen de bagay ki fèt. Nou gen de limyè ki limen. Nou gen è kondisyone ki ap pase. E sa k fè ou menm, ou bay pou bagay sa yo ka toujou ka fonksyone. When you give. But let me, piga w panse se biznis ou ki tout bagay pou ou menm. Si w pa travay, ou pa ka manje. Si w pa travay, pa gen anyen ki ka fèt. Si w pa travay, kay la pa ka peye. Byenneme, ou menm, m ka kanpe la, m ka rele kenenpòt moun pou bay yon temwayaj. Gen de lè nan lavi w, ou wè pa gen anyen nan kay la, men Bondye provide for you. Lè w gade, ou wè kanè a pa gen anyen ladan l, ou wè gen yon moun ki te dwe w byen lontan, men ou tande moun sa wont pou l rele w, ou wè l tonbe bip nan account la. Lè w gade, ou wè Bondye beni w. Se Bondye ki fè l, wi, byenneme. Se pa moun nan ki gen bon kè, men Bondye fè l pou ou menm. Se Bondye ki sous ou, byenneme. Lè se Bondye ki resous ou, ou bay Bondye. Ou fè sa ke Bondye di w pou fè. God is your source. Bondye se sous ou. That is why giving is an act of faith. Se sa, se poutèt sa, bay se yon zak of lafwa, lafwa. In Malachi chapter 3, in Malachi chapter 3, God confront his people because they had stopped honoring him in their giving. Bondye konfwonte pèp la paske yo te sispann onore Bondye nan sa ke yo te konn ap bay. And the lack of giving was not just a financial problem, my brother, my sister. It was a spiritual problem. Se pa lajan ke yo, se pa pwoblèm lajan ke yo te gen. Men yo te gen pwoblèm espirityèl. Yo te gen pwoblèm espirityèl. Bay, si se lè ke ou bay, when you give, that giving has revealed the heart. When you give, sa revele kè ou, byenneme. And the same is true for us today. When you giving, it's revealed. Byenneme, giving break the spirit of lack. When you give, ou kraze lespri mank la. Nan Malachie chapitre 3, verset 8, he say, "Will a man rob God? Yet here he has robbed me." Sa se yon gwo kesyon, kesyon sa ke Bondye poze. It's a big statement, right? This is a strong statement. God tell his people that by withholding tithes and offering, they were robbing him. And that sounds so harsh, right? Sa parèt yon ti jan dwòl, li pawòl ke jan ke Dye poze li. Bondye di pèp la, lè ou kenbe dim ak ofrann yo, ou ap vòlè m. Sa sone vrèman di nan zòrèy nou, right? Men li revele yon bagay ki enpòtan, byenneme. Sa ki enpòtan revele, sa Bondye mande ou a, Bondye deja ba ou l. Ah, oh my God, you don't get it. Let me say it in English. This is sound right, but it reveals something important, right? What God asks from us already belong to him. What God asks from us, it already belong to him. Sa ke Bondye mande w la, li gentan pou li. So what you give it to, God is already having it. Se pa yon bagay ki pa w li ye, men Bondye ba ou l pou l wè èske ou menm, èske ou menm, ou trust God enough to say, "God, I give it back to you." Gen de moun, byenneme, gen de moun ki vrèman smart, gen de moun ki vrèman smart. Yo kòmanse ap panse, "If I give, I won't have enough." Si w bay, ou p ap gen, ou p ap gen enough. Ou p ap, bon m di w, si w fè chich a Bondye, ou p ap janm gen. Ok. Si w, yo, people don't smart, ou pa smart, Bondye gentan gen everything. God is a bank. God is a bank, my brother, my sister. He is the bank. So, si w smart enough, kòb ou gen, sa w fè, ou mete l nan bank Bondye. So, se pi bon bank ou te ka mete lajan ou ko genyen. Paske lè w mete l nan bank, ou ben, bon m di w, lè w mete l nan Bank of America, konbyen moun la ki gen kòb nan Bank of America? Leve men w. Praise God. On sèl moun. So, Chase, ok, gen moun ki gen Chase, ok. Wells Fargo, amen, praise God, ok. Credit Union, ok, praise God. So, when you have your money in, like, you know, one of those associations, kite w mete, kenenpòt kòb ou mete, konbyen kòb yo ba w? Nothing. 0.5%. 10 cents. Si w nan Credit Union, better, paske Credit Union ka pran yon ti bagay tou piti. So. But when you put it in God bank, and Bondye mete pousantaj la plis pase tout kote. And I mentioned that to you before. It's not all about money. It's not all about money, my brother, my sister. It is more than money. Paske lè Bondye ap beni w, li beni w nan tout fason. Tout fason. Pa panse pou mete whole of the money is only. Ok, si m bay Bondye 10 000, bon, byenneme, ou pa ka rob Dye. Ou pa ka bay, pou di w ap bay Bondye anpil pou chanje Bondye. Ou pa ka chanje Bondye. Bay anpil pa vire lòlòj Bondye. Men sa ki enpòtan, ou mèt bay anpil, men si kè w pa dwat, bay anpil la pa vo anyen. And some people say, "You know what, I can't release this right now. Oh, bagay la twò bon, m pa ka release li jan ekonomi an ye. I can't do it, m pa ka bay, ekonomi an so tight. I don't know what's gonna be happen." Men kiyès ki mete w nan travay sa? Se Bondye. God give you the job. And it's easy to release what you have in your hand. You know, by luck, but that mindset reflects is scary, not faith. You know, mindset sa, mentalite genyen, li montre yon mank, pa la, se pa lafwa, non, byenneme. Once you have faith, ou pa worried about anything, paske ou konnen Bondye ka taking care of you. A lack of mentality say, "I must protect myself because if I let go, I will lose it." Se sa mantalite a vle di, wi, si m kite l ale, m ka pèdi tout bagay. Men you're not smart enough. If you really smart, you just let go. And w ap wè kòman ke Bondye kapab beni w, my brother. Some people don't give because they trust their paycheck. more than God. Ou pa bay paske ou kwè nan paycheck ou a plis pase Bondye. Some trust overtime more than obedience. Ou pa obeyi, ou pa gen konfyans nan Bondye. Ou plis la, ou renmen overtime pase ke ou obeyisans avèk Lesenyè. Some trust saving more than surrender. Fò m fè anpil saving, fò m mete anpil kòb nan labank, nan saving account mwen, paske m pa konnen sa k ap pase. Men byenneme, se Bondye ki sous ou. If you never remember anything I say today, just remember this. Bondye se sous ou. And as long as God is your source, you don't have to worry about nothing. Nothing at all. I tell you guys something before. My brother say something. I mean, my friend, si m di brother, m konnen Jules oubyen Bitner. So my friend say something to me. Pandan ke misye te Ayiti, I mentioned that to you guys for nou pou ka konprann. So, pandan ke misye Ayiti, li gen yon moman, pa t gen dlo, pa moman dlo, pa gen dlo. E misye gen yon rezèvwa, ke kote lè l gade nan rezèvwa, pa gen anpil dlo nan rezèvwa. E men pa gen dlo, dlo fini. E lè misye gade dènye ti dlo ki gen an, bagay la prèske fini, pa gen dlo ankò. E misye, sa ke l fè, li trust God. Li trust God, pa gen dlo, byenneme. Li gade rezèvwa, pa gen dlo nan rezèvwa. Men chak maten leve, li ouvè rezèvwa e dlo ap koule. Chak maten, li leve, chak kou l al pran dlo nan rezèvwa, rezèvwa, dlo ap koule. On lè l leve, gen yon frè l ki parèt, ki di konsa, m wè yon kote ki gen dlo, wi. Depi moun nan fin di li wè yon kote ki gen dlo, l al nan rezèvwa, l ouvè l, dlo a kanpe. Byenneme, who's your source today? Kiyès ki sous ou? Se Bondye ki sous ou, byenneme. It doesn't matter whenever that it is, God can provide for you. Nan moman difikilte yo, nan moman tèt chaje, Bondye ka provide for you. The only thing that you need to do, have faith. Gen lafwa nan Bondye. Sa ke w gen nan men w lan, release li. Kite Bondye travay pou ou. Kite Bondye travay pou ou. And God can do it. Si ki Bondye fè yon bagay ki pa menm gen dlo, bay dlo, byenneme. Bondye ka fè plis pou ou menm, wi, byenneme. God ka fè anpil pou ou, men sèl sa w bezwen fè, trust God. Trust God nan tout sa ke w genyen, trust God. Trust God. Se pou kwè nan Bondye. Giving break that spirit of lack of, because every time you give, you are telling fear, ou tout, depi ou ke ou bay, every time ou bay, ou di fear, you will not rule over me. Ou di laperèz, ou p ap dirije lavi m. E chak moman ke w bay, ou di konsa, you not control me, ou p ap kontwole m. Paske mwen menm se pitit Bondye m ye. E nan chak moman ke w bay, ou say, you not my master, ou pa mèt mwen, mèt mwen se nan syèl la ke l ye. Ou pa mèt mwen, 'cause ou kouri dèyè laperèz sa, paske ou menm, ou kanpe fèm, ou di, yes, m ap bay, m ap bay. I know you will take care of me, 'cause God will taking care of you. Konbyen nan nou menm la ki kwè ke Bondye kapab take care of you maten an? Bondye ka take care of you, byenneme. Let me tell you something, God can take care of you. If you looking in 1 Kings 17, verse 17, chapter 17, lè w ap gade nan 1 Wa 10, nan 1 Wa 17, pou wè kisa fè. Sa Bondye kapab fè. Lè nou gade pou nou wè ke dam nan te gen yon ti little flour. Ann nou di, li te gen yon ti bagay tou piti nan men l. Ki, yon ti farin tou piti. E avèk yon ti lwil. But when the prophet come, she looking at it, she say, "Man, that's the only thing that I have. Would I release it to him or would I hold it?" Anpil nan nou se konsa, byenneme. Bondye mande nou, but nou kenbe l. Nou pa vle release li. Men dam nan, li gen lafwa. She release it. E Labib di m konsa, dam sa pa janm manke. Li pa janm manke farin, li pa manke lwil, byenneme, paske God provide. Lè w konnen se Bondye ki te provider, you don't have to worry about nothing. Just God. E byenneme, sa ki enpòtan, m toujou di w sa, fè kè w pwòp devan Bondye. Lè kè w pwòp devan Bondye, ou pa bezwen pè anyen. Paske ou konnen Bondye w la ap take care w. But si kè w pa pwòp, ou mèt bay jodi, bay demen, ou mèt fè don isi, don demen, si vle, w ap wè bagay yo p ap mache byen pou ou. Paske w gen twòp ipokrit anndan w. Release the hypocrisy. Release pale anpil. Moun ou rayi, release them. Moun ou pa vle wè, release them. Moun ou pa vle pale avèk, pale avèk yo. Moun ou wè lè w bay akolad, yo vire zye yo, bon, toujou ba yo akolad. Paske ou vle release your heart. Ou vle pou Bondye beni w. E sa k fè w poko jwenn benediksyon lan. E sa k fè Bondye poko ouvè wout pou ou menm. Gen de moun yo mande priyè isi, yo mande priyè lòt bò, yo nan priyè nan liy, yo nan priyè sou kote, anyen pa mache. Gen yon bagay ou dwe fè lakay ou, tcheke sèf ou, pou wè èske se pa ou menm ki pwoblèm lan. Lè w gade ou wè se ou ki pwoblèm lan, rezoud pwoblèm lan, e w ap wè kòman Bondye ap ouvè wout pou ou menm. Gen de lè nou mande moun pou nou priye, ap fè moun priye midi, aswè pou ou menm. Men ou konnen yon bagay ou kenbe nan kè w, ou pa janm vle release li. Moun ap priye maten, midi pou ou. Moun ap rele Bondye pou ou. Men ou kenbe yon moun sou kè w, ou pa janm vle release li. Men maten an, my brother, my sister, ou pa bezwen fè anyen. Se pa anpil lajan pou genyen, men sèl sa w bezwen, release the person is in your heart. Bondye, m vle release that person. It doesn't matter si moun nan pa pale w mal, li mèt pale w mal, sa se pwoblèm pa l. Men ou konnen wi, you release it. You release it. In Malachi chapter 3, verse 10, and God say, "Bring here all the tithes into the storehouse and prove me. Prove me now if I will not open you the window of heaven." This verse is powerful because God saying something rare. Vèsè sa vrèman, vrèman pwisan. Paske Bondye di yon bagay ki ra, byenneme. E nan trè fò, trè fò. The word that God say, I want you to pay attention to. Ou wè m pa rive nan dim. Men kote m rive. God say, "Test me." This is what God say. You see, m pa menm pale de dim nan. Men sa m ap di w maten an. Bondye di konsa, teste mwen. E sa ke Dye di, test me. Byenneme, throughout the scripture, nan tout ekriti yo, we are never, never encouraged to test God and rebellious. Nan tout ekriti, nou pa ankouraje nou teste Bondye nan yon fason rebèl. None at all, none at all. But there, in the matter of faithful giving, God tell his people to test his faithfulness. Bondye di pèp li a pou yo kapab teste l. Pou yo kapab teste Bondye. God was saying, "Obey me and watch what I will do." Bondye di konsa pou obeyi l. Kounye a pou gade pou wè sa ke Bondye ap fè, byenneme. I don't know if you understand that. I don't know if you grasp the word of God this morning. God say, "Obey me and watch what I will do." Pou gade sa ke Bondye ap fè. Bondye di w sa. Si ou menm ou obeyi Bondye. Byenneme, Bondye di l, li di pèp la, obeyi m, e m gade kisa m ap fè. Sèl sa w bezwen fè, byenneme, obeyi Bondye. E n rete fèm pou wè sa ke Bondye ap fè pou ou menm. E kòman ke Bondye ap ouvè wout pou ou. Kòman ke Bondye ap fè bagay yo mache pou ou menm. Byenneme, si w wè bagay yo poko mache, pinga ba tèt ou pwoblèm, non. Paske ou trust God and ou obeyi Bondye. Byenneme, moun ki rete fidèl avèk Bondye, moun sa yo se yo ki pase plis tray. Ah, ou pa konprann. Ou ka pa konprann. Paske yon moun la ki anvi bay manti, li bay manti, bagay yo pase. But moun ki rete fidèl ak Dye, w ap wè li soufri. E pa se jodi li soufri. Tout moun ap moute, but li soufri. Ou konn sa k fè sa? Satan ap tcheke w pou l wè èske w ap tante vre. Satan ap tcheke w pou l wè èske w ap give up. Men m ap di w yon bagay, kenbe fèm! Paske lè jou pou w la rive, byenneme, lè jou la rive, pa gen moun ki ka kenbe w. Pa gen moun ki ka kenbe benediksyon Bondye lè jou pa w la rive. Gon jou k ap pou ou kanmenm. Gon jou k ap pou ou. Nan ane a, gon jou, jou sa, se jou pa w l ap ye. Se jou pou triyonfe. Se jou pou bay Bondye laglwa. Piga w okipe anyen. Tout moun k ap kouri, kite yo ale. Men ou pa konn kisa Bondye ap fè pou ou menm. Ou pa konnen sa ke Bondye ap ekri pou ou, byenneme. And God can do it. God can do it. God say, "Obey me." This does not mean giving is a business transaction, my brother, my sister, where we manipulate God. We do not give to control God. Ou pa bay pou kontwole Bondye. I don't know if you know that. You don't give to control God. Bondye pa menm pran plezi nan ou bay anpil bagay ou ka kontwole Bondye. No, no. Don't do that. We give because we trust Him. Ou bay paske ou trust Bondye. Ou trust God. Let me tell you something. Where myself, m pa mete 10% pou m bay. You know, I give God. M mete an amount, m mete yon montan. Chak semèn, I give. Si sekretè oubyen trezorye yo gade konbyen kòb mwen bay, yo ka di, "Wow, you must be rich." No. My God is rich. Pa lafwa, m mete yon montan. M di 10% twò piti pou m bay Bondye. This is me. I say, I'm gonna set an amount. Every week, God, I will do it. Gen de semèn mwen reve, mwen gade, m say, wow. I say, God, I'm gonna do it no matter what. And since then, byenneme, I'm running like to over 5 years. M pa janm manke, hein? Ah, yeah. And God always provide. Let me tell you, once God is provide, God is provide, my brother, my sister. M gen dezyèm pitit gason m nan mwa sa, byenneme. Pandan ke misye ap kondwi, l pral chèche yon zanmi l. Gen yon kawotchou machin ki pete devan misye. Kounye a lafimen an gentan bare misye, misye pa ka wè. Misye al antre nan yon machin. Si w wè machin misye a, kòman machin nan kraze, byenneme. Kote pou misye pa t gen viv ankò, men Bondye kenbe li. Bondye kenbe l, byenneme. Lè w panse n ap pale de benediksyon, men benediksyon Bondye, byenneme. E lè m rele misye, m mande kisa w gen, kisa k kraze nan ou menm. Misye gade m, li di, Dad, I don't have any problem. M di, Nathan, you sure you don't have any problem? Jan machin nan kraze a, airbag yo soti, machin nan kraze, byenneme. Men Bondye kenbe l. Lè nou ap pale, lè w bay Bondye, Bondye kanpe pou ou. Bondye kanpe, byenneme. Nan moman difisil yo, Bondye kanpe. Bondye kanpe. Bondye kanpe pou ou, byenneme. Te kapab gen yon mò, men Bondye kanpe pou mwen. E Bondye di non, li kanpe. Lè w bay, ou pa bay just pou ou sèlman. Bay pou fanmi w. E fanmi w se kwe Bondye kenbe yo. E Bondye voye zanj li pou l kenbe l. Byenneme, se wè w pa wè machin nan, machin nan fè yon boul konsa. Li flat. Flat, the way the car is just snatched down. Men Bondye di, uh-uh. No. And misye pa gen pyès kote ki kraze, pyès kote ki blese, pyès pwoblèm at all. Afòs misye pa gen anyen, Widy al lakay la, Widy al ba misye yon beny pou l wè si misye gen yon pwoblèm vre. Men Bondye kenbe l. Bondye kenbe l. That's the reason we're talking about, like, when you give, open your hand. Bay Bondye, byenneme. E w ap wè sa ke Bondye ap fè pou ou menm. And a good example, a farmers must release seed before expecting harvest. Yon moun k ap kiltive, li dwe mete grenn nan anba pou l kapab, apre sa, pou l kapab kiltive. And before, like, wè sa ke Bondye nou an gran, byenneme. M pa konnen si w janm konn plante, si w plante yon grenn mayi, yon sèl grenn mayi. Lè grenn mayi sa grandi, epi w wè konbe, se pa yon sèl epi al bay. Non, gen de lè li bay, mwen, ke nou pa, Moun, nou menm se moun nan vil nou ye, nou pa konnen. Ban m pale avèk moun ki andeyò yo. Ki moun ki andeyò la? Ban m yon kout amèn. Moun andeyò yo, moun andeyò ki konprann bagay sa yo. Ban m yon kout amèn. Moun nan vil yo, nou mèt fèmen bouch nou, pa konn anyen. But moun andeyò, lè w mete yon grenn mayi atè, pou wè Bondye leve mayi sa. E pou wè, lè w gade twa zepi a, se pa yon sèl grenn ki nan zepi yo. Men Bondye miltipliye l, li mete plizyè ladan l. Pou wè la grandeur de Dieu, sa ke Dye kapab fè, byenneme. Lè nou ap pale w Bondye se sousou, li se sousou. E Bondye ki sousou. E nou retounen back ankò nan Ayiti ankò. M pa janm konnen ou menm ki konn nan jaden yo, ki konn sekle, ki konn wouze. Sa yo konn wouze, paske si w pa konn bagay sa yo, m ap di w maten an pou w ka konnen yo. Ou ka konnen yo. Paske ou gen lontan ou kite Ayiti, ou ka pa konn sa. Ou konnen, m pa konnen si sèl sa gen, gen yon ponp yo te konn ap ponpe, depi gen limyè fè, ponp la ponpe, ponp la bay yon pakèt dlo. Kounye a pou wouze yon seri kote. Gen moun ki se nan mitan lannwit ponp la pati, kounye a men moun sa yo, yo pran dlo pou y ap wouze jaden yo. Men gen de moun ki pran plizyè ti kous dlo, right? Si w poko konn bagay sa, m ap tou di w maten an. Men byenneme, gen de moun ki fè moun nan mechanste, kisa l fè? Li koupe dlo a anlè tèt. Kounye a pou moun sa ap soti jous kote pou l soti, pou l al chèche kote ke yo koupe dlo a. E pou l ouvè l ankò pou sous dlo a desann. Men nan Bondye, pa gen moun ki ka koupe dlo la. Nan Bondye, pa gen moun ki ka stop sa ke Bondye ap flow in your life, my brother, my sister. Sa ke Bondye flow into you, my brother, and it's keep on going. Ènmi an mèt kanpe pou l stop li, li pa ka stop li. Moun te mèt vle fè sa yo vle, yo pa ka stop li, paske se Bondye ki fè l. Lòm ka fè sa, lòm ka stop sa lòm fè. Men sa Bondye fè, pa gen moun ki ka kanpe l. This is what God, your God. When we talking about giving, this is all about giving. Si w ap mete yon pousantaj, sa w ap bay Bondye, ou antrave. Antrave. Bay Bondye. Ouvè kè w. Ouvè kè w. And the word of God say, bay Bondye consistently. Se pa lè w genyen. Se pa lè bagay yo bon nan account la. Ou di, wow, I feel like, yo, m gen tax mwen k vini la. Okay, I feel like to give God something, please. If you just, se konsa w ye, w ap wè lavi ap dwòl pou ou. But I mean, it's true, wi. It's true. There's some principle, if you not follow it, ou pa fouti anyen nan lavi. Ou ka panse se, m just, ou ka panse se pale, m just ap pale konsa. It is very true. So, if you follow the principle of God, and ou pa fouti, ou pa ka malere tout tan. Ou pa ka manke lajan tout tan. Ou pa ka rete se moun pou ap di w bon ti lwil every day. Ou pa ka nan yon peyi konsa, se tanzantan pou ap mande lwil. Ou ap sèvi yon Bondye ki gran, byenneme. Ou ap sèvi yon Bondye ki kapab, byenneme. Yon Bondye ki gen tout bagay, byenneme. Se pou moun gade w, pou yo di, wow, sa k pase w la? Pou di, paske Bondye nan mwen menm. And I tell you guys before, you not, ou pa gen yon kesyon kretyen, you lucky. Pa gen kesyon sa, you are blessed. We blessed. We blessed nan maten, nou blessed nan mitan, nou blessed apremidi, nou blessed tout kote. Yo pa ba w travay la, I'm blessed. They give me the job, I'm blessed. Oh, paske w pa luck. No, we don't deal with luck. We are blessed. Blessed. Nan Pwovèb chapitre 3, vèsè 9 a 10, the Lord say, honor the Lord with that substance, and with the first fruit of thy increase, so shall thy barn be filled with plenty. E w ap wè kòman, this is great, nan kreyòl la, li di konsa, onore Senyè a ak byen ou yo, ak premye fwi tout revni ou, konsa depo ou, depo ou yo ap plen abondansman. This is the word of God, my brother. I didn't say it. This is the word of God. La parole de Dieu. This, no, this is in the order. He said, kote ke nou fè yon remak. He said, first in honor. Premye bagay, premye ou premye in pou onore. Then, lè ke ou fin fè, premye bagay ke ou fè, ou fin fè, ou mete Bondye an premye, ou onore Bondye, kisa k vin arive? You see the overflow. And ou wè kòman ke Bondye ap ba w debòdman. This is, ou wè kòman prensip la fèt? Ou mete Bondye an Ou onore bon? E kounye a, ou mèt ret tann. Ou mèt ret tann. Ou mèt rete tann. Men, ou pa bezwen ba tèt ou pyès pwoblèm. You just wait and see what God will do for you. And God will do it. God will do it. The blessing is flow and honored. Many people want to, anpil moun vle vèsè 9 la and 10 without practicing verse 9. They want burn fuel, but they do not want to honor God with the first fruit. Gen anpil moun ki ta renmen pou depo yo full avèk anpil bagay, but yo pa vle onore Bondye. Yo pa vle mete Bondye an premye. So the first thing that you need to do, put God first, my brother, my sister. And by time it's over, m ap kondui sou minit sou Manos now. God is not asking for leftover, my brother. Pa ba Bondye sa ki rès ki rete a. God is not asking for that. God is asking for first. E Bondye premye, e l ap toujou rete premye. Giving is how we say, Lord, you come first in my life. Lè ke w bay, ou di Bondye, ou premye nan lavi m. Byenneme, let me tell you something pou m fini avèk ou. M te ka kontinye, please, but we're gonna stop there. I think you got enough. You understand what's going on now. So you do have enough. When we talking about dim, ou konn pou ki rezon yo focus pou bay dim? I remember when we were buying this church, premye bagay bank la mande nou, konbyen moun ki kontribye consistently nan legliz. That's the reason why you will see, jodi a, ou ka wè nou focus, but se pa yon bagay nou press on you to do. But just something like, you know, that's something like later on, e nou konnen Bondye ap ouvè pou nou. Kounye a, si nou al mande on loan again, and they're gonna say, how many people is faithfully giving? And now we could pull the record and say, this is all the people who give. But 10% se pa sa ki enpòtan. Ou ka pran anvlòp, kounye a pa gen anvlòp ankò, moun fè Zelle. So, ou fè Zelle, ou fè, bon, isi a nou pran kat, nou fè Zelle, bon, Zelle la pi bon, ou fè Zelle, ou gentan, jan sistèm nan byen fèt la, li byen fèt. Oubyen, si, mwen renmen sistèm isi, paske ou ka automatically ou set it up. Ou ka, wè, automatically ou set it up. Ou just di, Seyè, m ap ba w, ban m bon egzanp, ban m bon egzanp. Wè, mwen renmen egzanp sa. Ou di, Seyè, m ap ba w 250 dola chak semèn. On egzanp, wi, on egzanp. So, ou gentan set up li every week, 250 dollars come in, ou pa menm konnen lè yo pran. Ou just ale, ou just mind your business, e w ap wè kòman ke Bondye ap beni w. W ap wè kòman ke Bondye ap ouvè wout pou ou menm. W ap wè kòman ke Bondye ap ede w nan sitiyasyon ke w ye, byenneme. And I would like to finish with you. I want you to say that prayer with me. Pandan ke m pral close avèk ou. M te ka, we will have like, you know, the third point that we would like to talk about, but we're not gonna talk about that. But we're gonna talk about the prayer that we wanna read together. Pandan ke nou ka li priyè sa ansanm avèk mwen. E pandan ke ou menm ou va fè li, nou va li, nou ka li li ansanm, where we're gonna be reading it together. So I hope like they put it up for you, you could see it, and pou nou kapab li l ansanm. How many people is ready for? Okay. Praise God. If you wanna do it in Creole, good. If you wanna do it in English, let's do it. Ann al ansanm pou nou li l ansanm. If you can see it. Èske tout moun ka wè l? Okay, moun ki pa gen glasses, just put your glasses on. Let's read it together. Lord, I trust you as my source, not my job. I trust you as my provider, not my. Break every spirit of fear and lack over my life. Teach me to honor you with what you have placed in my hand. Help me to live and not by fear. In Jesus' name, amen. May God bless you. May God protect you. May God help you. God bless you.